Bonjou e bonswa, sa va depan de ki kote w ap tande videyo sa oubyen ankò w ap gade videyo sa, sa pral depan de sou kisa w ye. Jodi an nou vin pale w de 3 bagay ke si w fè yo nan vi w, ou p ap janm manke lajan. Nou pa vin di w ke 3 bagay sa yo, si w fè yo, otomatikman w ap vin milyonè. Nou pa vin di w ke 3 bagay sa yo, ke si ou fè yo, kèlkeswa moun ki mande w lajan, w ap kapab vide lajan sou yo, jan ke w wè l ap pase nan videyo a la. Men nou di w ke 3 bagay sa yo, si ke ou fè yo, si w mete yo an pratik, ou p ap janm manke lajan. Kèlkeswa moun ki konnen m, menm lòske m potko Ambos Lados, kèlkeswa moun ki te konnen Dorval Jean Vanès, anpil zanmi ke m genyen e m toujou avèk yo, yo konnen ke mwen menm, Dorval Jean Vanès, malgre m te konn genyen plis responsabilite ke yo tout, yo poko janm tande Dorval Jean Vanès ap plenyen. Poukisa? Se paske prensip sa yo mwen te mete yo an aplikasyon. Ann ale pou nou wè 3 bagay sa yo ke n ap. Pa bliye ke nou te di w ke ou gen 3 bagay, si w fè yo, ou p ap janm manke lajan. Lajan ap toujou nan men w, lajan ap sikile nan men w. E w ap gade ke mwen menm, se nan lye travay mwen m fè videyo sa, oke. Premye bagay ke w dwe fè lòske w ap viv pou w pa janm manke lajan, ou sipoze bay. Oke? Ou sipoze bay, poukisa? Paske Bib la di konsa ke, e apot Pòl, li repòte sa Jezikri te di nan Lik 6, apot Pòl repòte li nan Actes des Apôtres chapitre 20, le verset 35, li di, gen plis jwa pou moun k ap bay ke moun k ap resevwa. Gen plis jwa pou moun k ap bay ke moun k ap resevwa. Sa sa vle di? Sa vle di ke èske m ka pran plezi m pou m ap travay la a, kote m ap travay nan antrepriz m ap travay la a, epi a chak fwa ke m touche nan fen mwa, mwen pran tout sa ke mwen te fè an, epi mwen manje l ak madanm mwen, avèk pitit mwen, epi yon moun mwen konnen ke ki nan nesesite, swa an Ayiti, swa bò kote m, kèlkeswa, mwen fèmen zye m sou pwoblèm li an, epi m pa janm pataje ansanm avè l. Sa a, si ke w aprann bay, ebyen, w ap genyen plis lajwa, oke? W ap genyen plis lajwa ke moun k ap resevwa nan men w lan. Se yon prensip li ye, se yon prensip natirèl oubyen ankò se yon prensip diven ke li ye, lòske ou pataje, lòske ou bay, lanati li menm li retounen ba ou sa ke ou te bay la. E non sèlman li ba ou l, men li ba ou l avèk benefis. An nou pran yon egzanp, lòske yon moun, ou se yon abitan, ou se yon kiltivatè, m te kapab di, ebyen, ou fè latè kado, oke? An nou di ke yon moun fè w kado yon epi mayi, oke? Nan zepi mayi sa, l fè w, oubyen ankò l fè w kado yon ti bout sak mayi. Enben, ou manje pi fò sa ke w manje an, epi ou pran yon zepi, ou fè latè kado l. Epi mayi sa, m pa konnen, li kapab genyen 100 grenn, li kapab genyen 75 grenn, n'importa, kèlkeswa kantite l genyen an, epi w ap wè ke ou pran chak ti tou, m vle kwè, a chak mèt oubyen a chak 60 santimèt, ou mete 3 grenn mayi oubyen ou mete 4 grenn mayi. Mentnan, w ap gade pou wè apre 3 mwa, oubyen apre 2 mwa edmi, swivan kalite mayi a, swivan tip de mayi ke li ye an, ebyen, ou pran, w ap wè ke chak 60 mèt, ou mete 3 grenn mayi, enben, imajine w ki kantite pye mayi w ap genyen. Ou vin genyen 75 pye mayi. Mentnan, sa moun nan te ba ou a, konbyen w te mete? Ou te mete yon sèl zepi mayi nan tè, enbyen ou vin jwenn si bèt pa manje l, si poul pa t manje l, oubyen ankò si kabrit, si yo pa lage kabrit ladan l, otomatikman w ap genyen, si w byen pran swen l tou, ou sakle l, oke, ou wouze l, si lapli pa t tonbe wouze l, mentnan otomatikman ou genyen 75 zepi mayi, tandike ou te mete yon sèl zepi mayi, sètadi ke ou te bay latè. M ap tounen sou zepi mayi an, men se nan yon lòt sans m ap tounen sou li. Sa vle di ke lòske w bay, ebyen lanati l ap retounen w sa ke ou bay la. Premye prensip, ou sipoze bay. Nou pati pou dezyèm prensip lan, men avan nou antre nan dezyèm prensip lan, n ap salye Rapido Plus Agencia y Turismo, kote ke se gras a li menm ki fè ke kanal sa ou kapab ap benefisye de videyo sou kanal la chak dimanch nan Ambos Lados Live oubyen chak samdi n ap fè etid biblik. Nou salye, ebyen, Rapido Plus Agencia y Turismo, kote ke w ap genyen pou w kapab kontakte yo nan plis 55 61 9 81 87 51 56 pou tout sa ki konsène zafè vwayaj. Ok, nan kesyon Ayiti Brezil la menm, sa se zafè Rapido Plus Agencia y Turismo. Nou pati pou dezyèm. Dezyèm bagay ke ou dwe fè pou pa janm manke lajan, ou sipoze aprann plante. Ok, ou sipoze aprann plante. Nòmalman, plante sa ke m pral pale w de li an, li diferan de plante m t ap di w nan kesyon mayi an, lòske m te nan premye plan ansanm avèk ou a. Men nan plante sa, se yon lòt fason, paske nou konnen ke mond lan li pran yon lòt trajektwa, e puiske mond lan pran yon lòt trajektwa, ou sipoze ale nan sans mond lan, men san ke ou pa kite w viktim, san ke ou pa kite ke sistèm mond lan anglouti w. M pral ba w yon egzanp fason w ka ale nan trajektwa mond lan. Tout moun konn wè ke ou konn ap gade, enben, kous motosiklèt, ok. Enben, w ap wè ke gen yon seri de koub, koub sa yo tèlman won, yo tèlman sere, enben, motosiklis lan, li oblije pran koub lan, l karese koub lan, pafwa jenou l konn menm jwenn avèk tè, ok, avèk sòl la. Poukisa? Paske li swiv trajektwa koub lan, epi lòske li wè koub la ta vle jete l, li redrese l. Kisa m vle di pa la, nou menm fanatik Ambos Lados yo k ap swiv mwen la a, k ap gade videyo sa a? Mwen di w konsa ke ou dwe plante. Mentnan, èske w ka kontante w, ou gen 1000 dola ameriken nan men w, enbyen ou kontante w, ou manje 1000 dola a, ou peye kay avèk 1000 dola a, ou peye dèt pitit ou, oubyen ankò dèt madanm ou, dèt pa w, avèk 1000 dola a, ou peye kat de kredi w avèk 1000 dola a, epi menm 100 dola ou pa pran, ou pa pran yon risk avèk 100 dola a, ou mete 100 dola nan tè. E m ap di w ke nan 21èm syèk lan, se pa sèlman pye mayi yo plante, se pa sèlman grenn zaboka yo plante, se pa sèlman pye pitimi, pye pwa yo plante, men ou kapab plante yon 100 dola, ou kapab plante yon 200 dola, ou kapab plante yon 1000 dola tou. Poukisa? Paske la parole de Dieu dit nan Ecclésiaste chapitre 11 le verset premier, li di konsa, Jette ton pain à la surface des eaux, avec le temps tu le retrouveras. Ou tande sa l di? Jette ton pain à la surface des eaux, et avec le temps tu le retrouveras. Sa vle di ke si ke mwen genyen 1000 dola nan men m, mwen kapab regle zafè m avèk 800 dola, mwen kapab regle zafè m avèk 900 dola, ebyen mwen pran 100 dola, mwen enjekte l yon kote. E nan sans sa a, m ap envite w pou w kapab vin fè biznis avè m. Ou kapab plante. Oke? An nou di, fò w pran risk. Kèlkeswa moun ki pa janm eseye, kèlkeswa moun ki pa pran risk, enben yo p ap janm konnen sa yo rele laglwa, yo p ap janm konnen sa yo rele des moments de félicité. Paske ou dwe pran risk. An nou pran, pa egzanp, les alpinistes, oke? Moun sa yo k ap kaskade mòn, oke? Yo oubyen ankò, yo rete sou tèt mòn, yo plonje anba. Men se paske yo pran risk. Men lè yo kouwone moun sa a, se paske li pa t pè riske soti anlè an, nan tèt mòn nan pou l pike anba. Lè l rive anba, yo kouwone l, yo ba l meday. Enben, se menm jan tou, si ke ou genyen 1000 dola nan men w, ou pran 1000 dola sa a, ou mete l nan chodyè, ou pa pran yon 200 dola pou w riske 200 dola sa a, enben w ap toujou temwen moun k ap fè kòb. W ap toujou temwen moun k ap fè gwo lajan, w ap temwen moun k ap fè lajan, men ou p ap janm temwen, ou p ap janm yon aktè, ou p ap janm yon patisipan nan, ebyen, nan sistèm nan. Nou envite w aprann envesti. Ou konnen gen moun ki gen lajan nan men yo, pam, otomatikman 1000 dola tonbe, 2000 dola tonbe, kisa yo fè avè l? Yo peye dèt avè l. Kisa yo fè avè l? Yo manje, y al nan makèt, yo plen kwen kay yo manje. Se kòmsi m ta di w, moun nan nan yon sistèm, m ap tann li fini. Se nan sistèm sa yo ye, m ap tann li fini. Sa vle di ke yo genyen 1000 dola nan men yo, yo manje 1000 dola, y ap tann 1000 dola fini, apre sa pou yon lòt ankò vini. E si lòt la poko vini, y al ka vwazen an, yo mande prete, oubyen y al nan bank lan, yo mande prete. Tandike ou te gen dwa fè 200 dola, 300 dola travay. Dezyèm prensip lan, se plante. Plante 100 dola, plante 1000 dola, plante 200 dola, plante 500 dola nan sa w genyen an, e w ap gade, w ap wè ke l ap ba ou yon ti benefis chak jou. Paske pawòl la di, Jette ton pain à la surface des eaux, avec le temps, tu le retrouveras. Ambos lados, nou la pou nou konseye w. Twazyèm prensip lan, li trè senp, ok. Twazyèm prensip lan, se sere. Ok. Twazyèm prensip lan se sere. Otomatikman ou genyen, ann di ke ou genyen, ou sere, lòske ou sere, ou genyen pou jwenn lòske ou genyen yon bon nesesite. Ok. Ou gen pou jwenn sa ou te sere an lòske ou nan yon bon nesesite, lè sa a w ap kapab jwenn sa ke ou te sere a. Kòm nou t ap di l talè an, ebyen, ou sipoze bay, ou sipoze plante, ou sipoze sere. M ap pran yon egzanp sere ansanm avè w. Ann di pa egzanp, Lòske yon moun, ou aprann yon bagay, ou bay tèt ou plis kapasite. Lòske m di ou bay tèt ou plis kapasite, ann di ke ane sa a, ou di tèt ou, ou te vo 1000 dola le mwa. Ok, ou te vo 1000 dola le mwa. Enben ou di, bon, ane k ap vini an, oubyen nan 6 mwa ankò, mwen dwe vo 1500 dola le mwa, mwen dwe vo 2000 dola le mwa. Mentnan, sa sa vle di pou w ogmante pri tèt ou? Sa gen de sans ladan l lòske nou di w ou ogmante pri tèt ou. De sans. Premyèman, ou gen dwa wè m ap travay la a, m ap travay la a, mwen te vo, an yon egzanp, mwen te vo 500 mil peso. Pou emplesa sa m ap travay la, emplesa sa m ye a la, mwen vo 500 mil peso. Ou gen dwa wè nan politik emplesa a, si l pa vle ban m pwomosyon nan travay lan, m te mèt pase 10 an, pou li menm, mwen vo 500 mil peso. Mentnan, mwen menm ki vle ogmante pri tèt mwen, nan 500 mil peso sa ke emplesa ban mwen an, kisa m fè avè l? Mwen pran yon kou ansanm avè l, m al nan yon kou ansanm avè l. Mentnan, avèk kou sa ke m ale an, se sere mwen sere. Mentnan, w ap wè ke otomatikman emplesa sa l ap peye m 500 mil peso, avèk kou sa ke mwen pran yon lòt kote, m ap fè 300 chak semèn, m ap fè 300, 500, m ka fè yon milyon menm. Kounye a la, ou konn sa k pase? Pou emplesa, mwen vo 500 mil peso, e pou lari an, m ka vo plis ke 500 mil peso. E lè w pran 500 mil emplesa plis 500, 600, 700, oubyen 300 m ap fè nan lari a palte a, oubyen an patikilye an, sa vin fè ke mwen ogmante pri tèt mwen. M ap ba w yon senp egzanp. M ap travay nan emplesa sa. Epi, ou konnen, m ap travay pou yon ajans de vwayaj, mwen fè piblisite pou li, li patwone kanal ke m genyen, ok, paj ke m genyen, emisyon ke m genyen, li patwone l. E se Rapido Plus Agencia y Turismo. Men ni, Rapido Plus Agencia y Turismo. Mentnan, sa k pase, ok, sa k pase? Pandan m ap travay la, m ap fè ti kòb sa ke yo ban mwen an. Epi, se le moman tou, mwen tou ap pran yon kou mwen tou ap fè yon mastè an marketing digital. M ap fè yon mastè an marketing digital. Epi, pandan misye di m, a, Dorval, m pral gen yon vòl la wi, m pral gen yon vòl tèl lè. E m di, ok, tèt frèt, voye kèlke imaj ban mwen. Epi, pandan m nan travay la, tande m byen, pandan m nan travay la, mwen nèt fè piblisite a avèk telefòn mwen. M gen pou m fè yon emisyon sou kesyon telefòn nan, m ap vin avè l. Pou w ka fè kòb avèk telefòn ou. Epi mwen nèt fè yon videyo, yon piblisite, menm kote a, m voye l ba li nan mwens ke 30 minit, mwen fè piblisite a, m voye l ba li. Misye di, woo, good job! Epi, misye di, lendi si m ap fè yon transfè voye ba ou. Ou konn sa k pase? Nan lendi si Dye ve, misye fè yon transfè, li voye 100 dola ameriken ban mwen. 100 dola ameriken ban mwen an, nòmalman, se djòb mwen pou m fè piblisite pou ajans lan. Men 100 dola ameriken sa l voye ban mwen an, se pa kòb patwonaj la non l ban m. Li di m sa se yon bono l ban mwen, se yon bonis li ban mwen. Nan konbyen tan m fè 100 dola ameriken sa? Nan mwens ke 30 minit avèk telefòn mwen. Ok, sa vle di ou dwe mete tèt ou an valè, ou dwe ogmante pri tèt ou, ou dwe ogmante pri ou, ki pri ou vo? Ok, ki pri ou vo? Se yon machandiz ou ye, ok, se yon machandiz ou ye, si ou pa gate, pri ou sipoze ogmante, e si pri ou pa sipoze, si pri tèt ou pa ogmante, an verite, pri ou diminye. Ok, sa vle di ke ou sipoze ogmante pri tèt ou. Ou sipoze ogmante ou. E nan kisa w ap fè sa? W ap sere. Ou sipoze sere. E nan sere a, li genyen 2 sans. Ou kapab pran kòb ou fè ekonomi, ou mete l la, otomatikman, avèk le tan, ou jwenn li. Ou pran 1000 dola, ou mete, ou gen 1000 dola, ya, ou retire 100 dola, ou mete l yon kote. Kont sa ou bliye l, ou bliye kont sa. Epi w ap wè lè w gen yon bagay serye w ap regle, w al pran l. Ou konn sa k fè m vin jwenn teknik sa a? Chili t vin ban mwen l. Lè m fèk antre Chili, pou kesyon sere a, kwarantena oubyen ankò maladi sa a, li ansenye m sere. Lè m fèk vin Chili, m ap travay. Yo fè m konnen ke gen yon bagay ki rele AFP. Gen yon bagay ki rele FONASA pou m peye bagay sa yo. Otomatikman m ap travay, patwon an peye l pou mwen. Enben ou konnen, chak mwa yo retire kòb sou mwen. Men lè yo retire kòb sou mwen an, m santi kè m fè m mal, paske lè yo retire 60, lè yo retire 70, lè yo retire 90, gen yon sèl lè m sonje yo retire 150 000 peso sou mwen nan yon sèl mwa. A! Ou konnen, se pandan peryòd maladi sa m pral wè enpòtans sere. Enben, bon m di w sa k pase. Pandan yo ap rele anmwe pou yo bay moun lajan AFP yo, lè m al kontwole lajan AFP m, m wè m gen tan. M p ap di w konbyen m te genyen. Oke, m wè m gen tan. Epi, lè yo bay premye tranch lan, mwen retire tan. Epi, o, o, yon lòt, apre yon ti tan ankò, manifestasyon, pwoblèm, yo di fòk yo bay yon dezyèm tranch. Mwen retire tan. Epi kounye a la, ou konn sa k pase? Yo mande pou retire yon twazyèm tranch. Yon twazyèm tranch. E nan twazyèm tranch lan, mwen pral retire tan. Sa w konnen k pase? Mwen vin pran leson, m di, a, fòk yon moun sere. Tandi, tande byen wi, mwen fè tan m ap, y ap pran sou mwen, y ap pran sou mwen, y ap pran sou mwen. Epi, lè yo vin ban mwen l, an verite, lajan m retire, tande byen, lajan m retire nan premye tranch lan, bon, monchè, sa ap fè m leve bonè anpil pou m ta touche l nan 2 mwa. Nan 2 mwa travay. Tande byen wi, lajan m pran nan premye tranch lan. Dezyèm tranch lan igual. Twazyèm tranch lan pral vini. Sa vle di, ou sipoze sere. Si ke ou bay, si ke ou plante, si ou sere, ou pa gen lajan, konnen lanati mechan. E pwiske lanati pa mechan, ebyen w ap rekòlte kanmenm. Lanati pa mechan. Lanati pa mechan, pwiske Bondye pa mechan. Men se yon prensip diven li ye. W ap rekòlte kanmenm. Epi ou konn sa k pase? Lòske ou rekòlte, ou pral sonje Ambos Lados. Ou pral sonje Ambos Lados, men ki konsèy Ambos Lados te pote pou ou. Pa bliye, nou se Ambos Lados, nou menm nou pa nan rabòday. N ap ba w bagay k ap itil ou aprè 5 an, aprè 10 an, aprè 30 an. Abòne w avèk chanèl sa a. Abòne w. E si w bezwen fè biznis avè m, w ap jwenn lyen an anba nan videyo sa kote Petron Pay ou kapab aktive w, ou kapab anrejistre w, ou kapab ebyen enskri w pou kapab fè kòb paske w ap depanse chak jou ou sipoze fè kòb. E m p ap bliye pou m di w sa, lòt la te di se sèlman enbesil ki viv de yon sèl sous de revni. Tchaw tchaw tout moun, a la pwochèn.